Sa se yon tablo ki mezire 50 pa 60 santimèt ki a pour titre Le dernier trajet. Pou m te reyalize travay sa, li te pran m 10 è de tan. Alò, si w ap gade videyo sa, tanpri pèmèt mwen mande w yon ti moman pou w ka pataje videyo sa pou plis moun kapab rive wè l. Deja mèsi pou sipò. Penti sa kapte yon moman ki pase vit, yon moman ki rete nan memwa menm apre wout la fin disparèt. Nyaj yo klere tankou brik dife, yon jou ki p ap janm retounen. Pandan limyè wouj trafik yo kenbe tout bagay trankil, tankou tan an t ap pran menm yon dènye souf. Tankou yon kondwi lakay apre yon chapit fin fèmen. Lèzèl la rakonte pwòp istwa pa li, sou fen ak kòmansman. Le dernier trajet, se pa sèlman yon kote wout mennen, men se tout chay souvni k ap vwayaje ansanm ak ou sou chemen an. Li fè nou sonje menm yon ti kondwi senp ka pote tout souvni yo, moman silans, ri, oswa refleksyon ki rete avè nou lontan apre vwayaj fin pase. Et c'est la fin de la vidéo. Di m sa w panse nan kòmantè yo e pa bliye pataje videyo sa pou plis moun kapab.